Semèn dènyè, anpil moun ap pale sou prezans gaz ki vini nan bato nan pò Kap Ayisyen an. Men jiska prezan, gaz la li poko rive vrèman nan tank yo. Anpil moun ap di gaz la li menm se ta va fè wout kwochi oubyen se pou Pòtoprens. Nou genyen direktè komès ak endistri epi direktè planifikasyon an. Nou twouve nou nan pò Okap la. Ki enfòmasyon dirèkteman, kisa bagay la ye dirèkteman avèk kesyon gaz la? Bon, Gino, nou salye ou e nou remèsye ou tou lefèt ke w ap chèche enfòmasyon. E nou menm, lè nou ba w enfòmasyon, nou konnen enfòmasyon an l ap rive sou tout popilasyon. Nou menm, nòmalman, depi samdi, n ap resevwa kout fil di nou ke gen bato a la. Men premye bagay nou fè, nou te vini sou lè lye pou nou vin gade kòman sa ye. Men malerezman, se te wikenn, nou pa t ka enfòme. Dimanch se wikenn toujou, nou pa ka gen tout enfòmasyon nou bezwen. Yè lendi an pou nou te gen tout enfòmasyon nesesè yo, moun ki ta pou ban nou enfòmasyon pa t prezan toujou. Donk jodi a la nan minit sa, mwen menm e Macajou Jacquelin ki se direktè depatmantal ministè di komès e endistri akonpanye de Dieudonné Ramfis, direktè depatmantal de la planifikasyon e de la koperasyon ekstèn, nou te fè nesesè pou ke nou menm nou te fè le deplasman pou n vin jwenn responsab ki ka ban nou tout dènyè enfòmasyon, tout detay konsènan bato Tessa ki pote kabiran vin nan depatman Nò a. Donk, kisa l di nou? Li di nou nòmalman bato a li pote dizèl sèlman. E gaz ki ladann nan, jan n ap tande nan lari an di ke se gaz yo vin avè l pou ale de Pòtoprens, se pa sa l ye. E nan menm minit sa n ap mande pou ke popilasyon an e trelè yo yo wè ki kanpe devan APN nan, gen moun ki te fè menas k ap di atravè lè ri, donk nou menm se pa konfime non, men fò n di l jan n tande l la. Si yo ta gen entansyon vrèman pou bay dife, non pa fè sa. Sa p ap mennen nou okenn kote, e si yo fè sa, se tèt yo menm yo bay dife. Trelè sa yo se ansanm de responsab konpayi yo, pa egzanp, Dinasa, Kapital, nou genyen Nasyonal, nou genyen Sòl, nou genyen Go. Se ansanm de konpayi sa yo ki vin avèk trelè yo, pou ke nòmalman yo vin pran gaz la nan ansanm de, m kwè gen yon bagay ki rele badj, gen 2 badj o nivo APN nan ki genyen pou ke nòmalman yo mèt gaz la a ansanm de trelè sa yo. Lè trelè yo pran gaz la, yo pral remèt li nan ponp gaz ki genyen o nivo depatman Nò yo. Lè yo fin alimante tout ponp ki gen o nivo depatman Nò yo, garanti ke yo ban nou, yo di sa ka fè anviwon 2 a 3 semèn moun nan Nò ap sèvi avèk gaz sa. E si l le fo ka gen lòt batiman ki gentan vini ankò, lòt bato gaz ki gentan vini ankò. Donk, n ap mande pou moun yo pou yo rete nòmalman, ret tann gaz la. E yo ban nou garanti ke aswè a, donk jiska minwi, nou gen garanti ke depi yo fin enstale 2 aparèy y ap enstale yo, y ap kòmanse distribye gaz la. Kisa ki koz reta sa? Paske yo te anonse depi lendi. Bon, tou dabò m ap salye w Guino, le fè ke ou ban nou posiblite pou nou kapab enfòme popilasyon an k ap soufri de rate kabiran depi byen dè tan. E nou tande rimè yo nan lari a, donk ou kapab konprann kòman popilasyon an swafe de enfòmasyon pou yo kapab enfòme de sa k ap pase. Bon, pou m reponn a kesyon w lan, ki sa k fè ke livrezon an pa fèt deja? Ou konnen ke yo te pote yon mazout. Yo te pote yon mazout ansanm avèk kabiran. Lè yo pote mazout avèk kabiran, 1, dabò fè ke ou menm ou fin livre mazout la. E apre ou fin livre mazout la, fè ke chanm yo, chanm yo ou netwaye yo aske pa gen yon ti dechè ki ka pral enfiltre pou kapab ba gaz la pwoblèm. Se sa ke yo menm yo eksplike, responsab yo eksplike nou, se netwaye y ap netwaye chanm ki te pote mazout yo, aske lè y ap fè livrezon an pou pa gen filtrasyon. Donk se sa. E m ap tou pwofite di nou, jan ke kòlèg mwen, direktè Macajou sot di a, se tannkè yo wè a, se tannkè yo nou wè a, sa vle di konntenè gaz yo ke nou wè deyò a. Se pa yon kesyon de se Pòtoprens ki pral apwovizyone de gaz ki nan ki akoste la a. Non. Ebyen nou sot rankontre ansanm avèk responsab, sètadi founisè kabiran yo. Kisa yo eksplike nou? Yo di nou se nòmal, yo menm yo gen konpayi an li menm, se yo menm pou ki livre estasyon ponp yo gaz. Yo sòti Pòtoprens ansanm avèk tannkè yo pou yo ranpli yo nan bato, pou yo ranpli yo nan bato a. Lè yo fin ranpli yo, yo pral fè livrezon yo apati de estasyon gaz ki te fè kòmand. Donk se sa k fè prezans nou wè anpil tannkè akòste devan APN nan, devan DGI, si nou gade devan dwàn nan, n ap wè plizyè tannkè. Donk se yo pral fin apwovizyone yo, plen yo, epi pou y al fè distribisyon a diferan estasyon gaz ki te fè kòmand. Mazout la se pou EDH? Non, mazout la se pou Karakòl ke yo menm yo te vin ansanm avè l. Men èske EDH, paske nou gen yon blakawout depi semèn pase, èske EDH pa ka benefisye nan mazout sa? Sou kesyon de EDH la, non, EDH pa fonksyone avèk mazout ankò depi byen dè tan. Paske mazout ki te gen yo te konn fonksyone avèk li an, li te gen de pwoblèm li konn genyen. Se avèk kabiran yo sèvi. Men erezman responsab la sot di nou menm bagay. Yn fwa ke yo kòmanse fè distribisyon, se EDH y ap premye sèvi pou y tou bay vil la kouran. Se sa yo ban nou kòm enfòmasyon e se responsab la menm ki founi nou enfòmasyon sa. Pou n fini, ki garanti popilasyon Nò a, popilasyon Kapwaz la notaman ki yo menm k ap soufri avèk kesyon gaz sa a? Bon, garanti ke yo genyen, nòmalman pa rapò a ansanm de enfòmasyon nou rekeyi, mwen menm, akonpanye de kòlèg Dido e Ramfis, e direktè planifikasyon an, nòmalman pou dyezèl la, tout moun nan Nò ap jwenn li. E kantite ki genyen an, non sèlman l ap genyen l ki ka fè antre 2 a 3 semèn, e 2 a 3 semèn nan, ann atandan ap genyen lòt ponp, gen posiblite pou genyen lòt bato ki vini ankò. Donk, ann atandan yo fè kòmann pou gazolin nan. E sa nou pa di, Gino, pandan nou sot pale de garanti a, gen prè de 1 milyon 344 mil galon ki disponib. Men petèt ke nou menm o nivo Kap Ayisyen, an nou di Nò a, nou ka pa gen posiblite pou nou konsome tout 1 milyon an, ebyen si tout fwa ke pa gen posiblite a pou depatman Nò a, ou ka vin twouve kòmsi Nòdès, pa egzanp, Fò Libète, Wanament e otrou ki benefisye l. Donk se si tout fwa ke yon moun ta di ke, a yo te tande direktè Makajou, direktè Dieudonné t ap pale, te di se pou le Nò sèlman e gaz la disponib, men yo wè ke gen machin ki pral ale nan Nòdès, sa k ap pase. Donk pou nou konnen bagay la, e non plis tou, si moun yo gade, yo wè gen yon stasyon gaz ki pa resevwa gaz ou wè ki pa gen gaz, se paske yo menm yo pa t fè kòmand. E si w fè kòmand, w ap resevwa san pwoblèm. E non plis sa n ap di popilasyon an, jodi a nou la depi a 7 è di maten, n ap gade pwosesis la. Donk responsab yo te envite nou pou yo te vin pale ansanm avèk nou antanke responsab, ebyen nou menm n ap sòti la jiskaske yo kòmanse fè distribisyon an. Yo di nou wè ke y ap fè travay, gen teknisyen k ap fè travay pou ke yo menm yo gentan fè distribisyon an. Si yo pa gentan fè distribisyon an nan moman ke n ap pale la, okou jounen an, li te mèt inè di maten, li te mèt minwi, moun yo mèt poze tèt yo, e ponp yo, distribisyon ap kòmanse pou ponp yo alimante. Mèsi. Dakò.